Bonjour, bonsoir tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo an. Mwen fikse kamera. Non pa m se Christy. E nou konnen deja nou sou chanèl 2 Avio Show 509. Yon chanèl ke m te di k ap pote anpil plezi pou nou. Bèl prank, bèl vlog. Men sitou konsèy tou. E jodi an espesyalman m vin debat yon sijè ansanm avèk nou. Men avan ke m kòmanse, mwen ta renmen ke m ap pwofite remèsye tout moun ki abone avèk chanèl lan deja. E sa k ap gade nou tou ki poko abone, abone pou nou, silvouplè. Pwomèt ou ke ou p ap regrèt. Donk, nou konnen deja non pa m se Christy. Fanm perik la. E m vin debat yon sijè ki vrèman enpòtan ansanm avèk nou. E mwen swete ke nou pran tan nou, nou pran san nou pou nou tande sa m pral di nou an, paske se trè enpòtan. Donk, m ap vin pale kòmsi de relasyon, de de moun ki nan yon relasyon e ke sa pral soti pa bò kote fi an oubyen bò kote gason an, m pa konnen, men m ap pale an favè de tou lè de. Kisa ki ka fè madanm ou oubyen mari w pa sou fè sèks ansanm avèk ou ankò? So, men si tout fwa sa ta rive nan yon relasyon, premye kesyon pou ta poze tèt ou, se de ou menm. Pou ta mande kisa w manke fè, kisa w pa fè, kisa w pa ba li, ki plezi ke l pa jwenn, avan ke ou al baze sou lòt pwen tankou ke èske se renmen l pa renmen w ankò oubyen li gen yon lòt moun. De menm pou gason an tou. Sa vle di lè jan de bagay sa yo rive, m ap konseye nou pou nou poze tèt nou kesyon avan, pou nou chache amelyore jan nou konn fè l, ou konprann? Epi pou nou gade si se pa bò lakay nou sa soti. Si sa pa aranje lè choz, kounye a nou pral chache konnen pou kisa, pou ki rezon ke li fè sa. Ou konprann? Paske dèfwa moun nan konn pa anvi w, moun nan konn pa anvi fè anyen ansanm avèk ou, sa konn gen plizyè rezon. Tankou, li gen dwa pa renmen w ankò. Sa se premye rezon an. Li gen dwa pa renmen w ankò, li pa gen feeling pou ou ankò. Oubyen tou, ou pa ba l plezi. Konsa tou, li gen dwa jwenn yon lòt moun ke l pi renmen e ke li menm li vin pa sou ou ankò, li vin pa sou ou ankò, epi li pa sou fè sa avè w ankò. Donk, ou pral chache konnen nan 3 pwen sa yo kiyès ladan yo. Si sa soti nan ou menm, Si sa soti nan ou menm, w ap chache aranje sa. Si sa tou se nan li menm sa soti e ke se tou natirèlman li pa renmen w ankò, li gen yon lòt moun renmen, paske dèfwa santiman an ki sa l ye? Santiman li pa, kòmsi mwen ka rete konsa m te renmen yon moun e ke m pa renmen l ankò, pa vle di ke se paske li fè m yon bagay pou m pa renmen l. Sa ka rive au fil du temps, lanmou m vin bese pou li e ke m resanti m gen santiman pou yon lòt moun, men sa pa vle di ke se yon bagay li fè m pou sa. Donk si se nan ka sa, e paske nan yon relasyon, son bonheur avant tout, ton bonheur avant tout, ou ka toujou, si se sa ki rive, ou ka toujou kite l ale, but si sa soti nan ou, ou sipoze make sure ke ou aranje sa, e whatever, si sa soti bò fi an oubyen bò gason an, ou make sure ke nou aranje sa, epi pou nou ka kontinye viv, pou nou antann nou nan relasyon an, bay mari w plezi, bay madanm ou plezi ke l bezwen, ke l merite, chèche konprann madanm ou, chèche konprann mari w, konn kisa l renmen pou fè l plezi. Ou konprann? Piga w sere kò w ansanm avèk mari w anndan kay la epi tou si w jwenn yon lòt moun. Pa kont si w jwenn yon lòt moun ke w pral rekòmanse ansanm avè l, ou pral chèche fè tout soperiyè ki egziste pou w ka kenbe l. Come on girl. Come on. Se sa ki nan men w lan si w bezwen l tout bon vre, pou make sure ke ou kenbe l. Ou konprann? Sa k nan men w lan li gentan nan men w deja, ou make sure ke ou kenbe l pou pa kite l ale. De menm tou pou gason an tou. Ou konprann sa m vle di nou? Donk, se ti sijè sa m te vin debat ansanm avèk nou. Li pa dire anpil, men m panse ke n ap konprann e n ap tire yon leson. Paske m konnen ke e m panse ke gen moun k ap viv sa. Gen moun ki pral gade videyo sa, k ap viv sitiyasyon sa nan moman an. Donk, l ap enpòtan pou li, l ap tou aprann, l ap tou pral chèche konnen kisa pou l fè, li pral chèche dekouvri nan ki pwen egzakteman erè lan soti, si se renmen moun nan pa renmen l ankò, oubyen si se li ki pa byen fè l, ou di mwens ki kote sa soti pou l ka chache aranje sa. Donk se youn nan rezon ki fè nou chwazi sou 2 pwen Avio Show 509, nou chwazi pote konsèy. Menm lè kòmsi Li p ap rive sou tout moun, men gen moun w ap jwenn kanmenm ki nan sitiyasyon e ke sa ap ede l. Ou konprann? Donk, se sa m te pase vin di nou guys. E pa bliye jan m di nou an, abòne avèk chanèl lan, like videyo lè nou lage l, pataje l, kite yon kòmantè pou nou, di nou, nou ta byen renmen konn avi pa w nan kòmantè yo, tankou nan sijè sa m sot debat la la, l ap fè m anpil plezi pou nou lage kòmantè, di m kisa nou panse, kisa m te di ki pa bon, ou konprann, paske chak moun gen yon refleksyon de vizavi yon bagay. So, se jan m di nou an, m prale, mwen kite nou avèk videyo sa guys. Enjoy li, pa bliye abone jan m di nou an, like paj lan, pataje, kòmante, epi bye! Mwah!